Antèman Jovenel, m te gen sekretè pou Martine ak te Jude Faustin ki te vin nan zòrèy mwen, ki te vin di m pa vin pran bal pou Jovenel, se li k chache lanmò l. Mentnan, mwen rete la, mwen gen kay sa la depi m achte tè sa 2010, men m kòmanse bati l depi 2012. Ou konnen m p ap travay, e ak ti sa m fè, e plis tou èd moun te ban mwen aprè antèman Jovenel la. La m depanse plis ke 250 mil dola ayisyen paske kay sa pran m 20 kamyon ranblè doub. La a pou m ranble l mete l nan nivo sa, menm si w wè dlo moute, dlo pa moute lakay mwen, m toujou konn resevwa moun. E m te lavil, bò dizè m fè inèdtan m t al rankontre yon moun. Lè m vini bò midi 30, madanm mwen ap deplase pou l al pran timoun yo lekòl, m di l m yon ti kòb m te genyen pou l tou pase achte yon bagay pou n fè manje. Depi m rete la depi 2015, se premye fwa ke kay la dife potko sanble pou tout jounen an. Madanm mwen deplase a midi 30, mwen menm a midi 35 m fon ti piye anlè sou do ak tout bagay nan pye m sou kabann nan, men m pa kouche. Epi m pa konn ide k di m ret andedan, epi m soti m kanpe deyò a. M abitid lè demwazèl mwen an vini byen setan toujou pote yon bagay pou mwen, sitou si m ba l kòb. Epi m fon ti kanpe anba la m ap tann yo rive, yon kadè se yon vwazen ki vin di m men kay mwen an pran dife. Bon, lè m vini, vwazinaj gentan demoute pòt, tout moun ki te gen dlo lakay yo pote, epi kay la boule. Bon, m wè yo lage de news ke se popilasyon enève ki boule kay sa. Alòs pou ki rezon pandan mwen menm m vini m jwenn vwazinaj gentan etenn dife malgre tout bagay nan kay la boule, men vwazinaj gentan fè tout bagay, demoute pòt, fè tout bagay, mwen se la m viv avè yo san pwoblèm e se la m santi m alèz m viv ak vwazinaj mwen. Se sa k rive. Nou te stoke gaz? Non, m pa gen moto, m pa gen machin, m pa konn fè biznis sa, m pa gen okenn biznis gaz. Men la sèl choz, sa ki met fè m enkyè, se chanm mwen an k pran dife, pandan ke mwen, tout espas sa yo, se chanm mwen an ki pran dife, paske m gen yon koulwa w ka vire tou won, pou vire nan kay la, tou won, se konsa m fè kay la, m te vle fè l, pou m kenbe kay mwen tou won. Men mwen m di nou ke depi apre antèman Jovenel la, m ap resevwa anpil menas, si nou sot gade byen, m sot malad, m depanse tout sa m posede, jodi a la men sa m resevwa ankò kay mwen boule, ki vle di m nan tout moman difisil, sa a vin, yè m te byen, men depi yeswa m santi m vrèman vokal m ap desann, ok. Donk selon ou menm ou panse se ta va yon ensandi kriminèl? Wi, paske nan antèman Jovenel, te gen sekretè pou Martine ak te Jude Faustin ki te vin nan zòrèy mwen, ki te vin di m pa vin pran bal pou Jovenel, se li k chache lanmò l. Apre, Kiyès ankò? Resite non an. Jude Charles Faustin ki se sekretè de la primati. Apre sa. Li te raple nou sa l te di w. Misye te vin nan zòrèy mwen, li te di m pa vin pran bal pou Jovenel, se li k chache lanmò l. Apre sa, lè fanm e pitit Desalin yo ban m ti presyon, men nou toujou ansanm. Patizan pitit Desalin yo. Nou toujou ansanm, men yo pa agresif. Apre sa, m te gen jij Samuel Philippot ki nan seksyon Nò ki te rele m, ki te di m al mawon obòy paske y ap voye wòch Okap, epi yon gwo ofisye eta majò pase lòt bò arete m. Men m wè se de nèg ki t ap fè travay Jude Faustin avèk Ariel paske yo pa vle m grandi an politik epi tou yo pa t vle m ale lwen ak dosye Jovenel la. Apre 1 an Jovenel 7 jiyè. Te fè l 1 an, m t al nan yon seremoni lòt bò a, gon moun ki te vle fè yon bif avèk mwen, epi Jude Faustin te rele m, li di m ke. Ki moun li ye? Ki moun li ye? Bon, yon patizan ki te la, ki te fè yon, te di, ou trayi Moïse, epi apre sa nou fè yon ti bif. Se patizan Pitit Desalin. Wi, apre sa, nou te vin kanpe menm kote nou fè foto, nou pale, men ekip ki genyen m, ki vle manje m nan se patizan Jude Charles Faustin. Apre sa, Jude Faustin rele m le 8 jiyè. Li di konsa, m te di w pou bagay Jovenel sa, se li k ap mennen w anba tè. Li di m se li k ap mennen m anba tè. Apre sa, misye te rele m, li di m ke pinga m Moïse, pinga m Kelly, pinga m Youri, paske se de moun y ap fin ake yo nan peyi a k p ap janm anyen. M di, ki moun ou vle m ye? Li di m l ap ban m yon moun. Sa vle di, depi apre lè sa. Ki moun li te pwopoze w? Ki moun li te pwopoze w? Li pa t pwopoze m moun. Paske m trè rebèl anvè li menm. Paske m fin fè yon evalyasyon, lè Bob se lonmen non m pou nan moun k ap fè politik obòy, misye se yon nèg ki gen gwo kè, li rele mwen, li di m, m pa t Marisa ni depite obòy, kòman Bob se fè lonmen non m avan. Ki vle di, apati de konpòteman w wè moun vin gen anvè ou, sitou moun ki Okay, moun Jeremi, moun Kanada, moun Miami nan entènasyonal ap ban m èd, ou menm ki se sekretè laprimati lakay mwen, ou pa fon jès avè m. Sa pwouve m ke ou se yon moun ki pa vle m grandi, apati de la m kòmanse ap vin ap mawonnen l. Ou konprann? Se apati de la tout sa yo ap rive, m ap resevwa pèsekisyon. Bon, m sot malad, si n ap gade bon pou yon rezon, m p ap montre kò m men m poko janm bon. Oke? E jan nou te wè l la, dosye yo toujou la. E se konsa m pèdi kay mwen. Ok? Donk ensandi sa a, ou panse se atak politik ki koz ke li te pa brile? Se de atak politik, m sot fè yon gwo travay, paske 7 seksyon kominal Bòy, m se yon nèg k ap fè politik aktif depi 2000. Nou te gen òganizasyon nou se MSJAB, se MSJAB sa k mete Samuel Philippe jij Bòy, e se menm ekip sa k mete Jude Faustin depite, men l pa tounen nou sèvis la. Jude Faustin te fè revoke m nan mèri yo Bòy, m te chèf sekirite mèri de Bòy, lè m vin te anfas li, m t ap sipòte lòt moun, li te fè revoke m, yo di m 3 mwa yo pa janm peye mwen.